pa serye sa menn. Nèg la pa respekte yon senatè de la repiblik menn. Imajine w mèt la kòb mwen nan men misye menn. M pale ansanm avè l, malgre m ti nèg a konsa menn, m ap vin la, m p ap vin pèdi tan. Li di m konsa w l voye manda ale, tout bagay gentan rezoud. Depi maten la, m gentan gen nenpòt 2 zèdtan la. Non, misye nève m monchè. M pa ka ap depanse lajan m konsa mèt la. Epi pou nèg ale yon ap fè sa menm. Senatè! Sa e derespektan li ye. Senatè, sa k ap fèt? Mèt Choubi m ap pale nan telefòn. Ok. M ap rele w zanmi. Senatè, kalme w frè m. M gentan regle tout dosye. Kalme m sou tèt 2 zèdtan m gentan pèdi an la. Kalme m, kalme m, kalme m. Ban m di w, men sa n ap fè. N ap fè operasyon an pandan ke nou vin pou arete, nou vin pou enfòmasyon. Paske fò n antre done pou baz la. Si n fè flay, pou n pa responsab anyen, paske machin ka kraze, moun ka mouri, men yon fwa nou gen kèk prèv pou n bay baz, se travay lapolis n ap fè, lapolis la responsab. Ok, menm jan ke m konn abitye fè a, m ap sitiye m egzakteman nan mitan nèg yo. Wi, bon, ou gen randevou avè yo. M gen randevou ansanm avè w, ou konnen toujou konsa. Dodo li menm l ap responsab pou l fè foto ansanm avèk videyo. Pou m pa tande apre sa, ou te si, ou te sa, ou te di si, ou te dat. Sa k te pase, yon senp erè ki te pase. Yon senp erè, men m pa Se vre, moun yo ka met pase genyen ladan l, men tout bagay gentan aranje. Ebyen, men m pa dakò pou apwoche de moun li vin avè l nan kay la. Depi l vin yon moun nan kay la, m pa dakò. E fini, fanm sa yon vye fanm nwa tou? Non, m pa nan bagay fanm nwa, vye fanm nwa. Non, m pa dakò sa. Sa k fè sa? Paske tout moun se moun. Dayè, ou ka pitit milat, se paske se pitit nwè tou. Lè w di vye fanm nwa, se paske se yon moun nwa li ye tou. Ebyen mwen menm, m pa t voye w fè pitit nwa pou mwen non. Wè men yon sèl machin monchè. Ah. Misye ap mal jwe men. Misye ap mal jwe. Antouka banm swiv. Siman w konn poukisa w la jodi an? Misyon w lan, misyon w te gen ansanm avè m lan.